Ou pa t konnen m pa t la? Non! Ou pa t la? Vini, vini, pitit, vini. Vini. Ann antre, sè m, ann antre, ann antre. Mezanmi, m ap chèche. Devan bèf mwen, mwen m pa jwe. Woy, fout ginen! Ki moun ki la? Tonton Mako, tonton, w ap dòmi? Mako? A wi, m antre wi. Kòman w ye gason m nan? A nou trè byen, tonton. Mezanmi Mako, ou lage m, ou lage m, Mako. M pa lage w, tonton, m pa lage w. M pa tande w menm non, kòman sè m nan ye? L ap bouje lòt bò a. Mezanmi, mezanmi, kòman w fè wòz konsa? A, ou konnen tonton, m trè byen lòt bò a, ou konnen n ap konbat. N ap konbat, n ap peye bil sou bil, ou konnen. Non, m wè sa, m wè sa, m wè si se pou bil la, men pa de bil ou genyen. Ou pa ka, malad pa malad, fò al travay, se fò bil la. Men, men, chita non, gason m nan, chita. Chita, men, fon ti ret tann mwen, m pral pran lòt chèz la pou m ka vin jwenn. Tande gason m nan. Mezanmi, mezanmi, kòman sè m nan ye menm, mezanmi? Sendomeng ou t ale? Ki Sendomeng sa sè m? Sendomeng w ap mete m nan Sendomeng. Miami m te ye sè m. Miami? Sa sè m? Fed! Miami wi! Ou jwenn yon pati wi. Mezanmi ou pa vin mete m okouran menm. M pa gen tan, kilè m te gen tan pou m te di w bagay sa yo madanm? On bagay brisoukou. Brisoukou. Zanmi m nan dyaspora! Mezanmi! Se te yon vye nèg m jwenn, nèg la marye avè m. M ale sèm. Manti! Sou Facebook m jwenn nèg la. Sou Facebook. Annik antre, plip plop. Yo bon? Plip plop. Yo konn pa bon wi. Kijan pa bon an? M pa, i pa bon epi m lòt bò. Hey! Gade yon koze! Kòman w ye menm, kòman aktivite w, m konnen w pa gen mari, ou gon vye nèg kounye a? Bon dja, pitit, bon timoun, m fin demwazèl. Gwo timoun, gwo moun. M fin demwazèl a jènjan, kounye a m pral nan pran moun pou vin fè nan sa pitit mwen. Depi lontan m konnen w tou kapris. M goumen avèk yo, m goumen, jan w te kite m nan pitit, m goumen avèk yo konsa. Kote lòt gran, gran, gran fanm sa k pi gran? Tout la, tout la pitit. Sèl ti Fafa, Fafa chita la ap fè m pale anpil. Depi lontan m konnen, depi piti dezòd. Mezanmi, apre sa. Pitit, m bezwen w la. M bezwen w. Sa k fè m ap chèche w konsa nan peyi a? Ou pot yon bagay pou mwen? Ki bagay sa? On bagay m vin esplike w la. Men m konnen se granmoun ki gen lòd ou ye, m ap esplike w li kanmenm. Ban m non. Sa w konnen, ou konnen pandan m lòtbò a, se grand mòd ki gen kounye a. Kounye a la, yon dyaspora m byen ansanm avè l. Pandan m lòtbò a, ki kounye la di l bezwen yon fanm Ayiti. Men li yon ti jan bagay granmoun bagay sa, ou pa konprann. Li di l bezwen yon fanm pou l marye, men se Ayiti. Li bezwen fanm lòt bò yo pa tèlman bon. Li pa bezwen yo. Men se yon fanm li di depi li wè zanmi l antre vin pran m marye ansanm avè l, bon bagay. Bon bagay. Konsa sèm, bon bagay. Yo pa pè. Kounye a la, ou konn sa w konnen m vin di w la. M wè w gon bèl, bèl ti demwazèl pi gran. Yon ti bagay dousman. Konnen m pale avè l, m di m gon moun Ayiti la ki di m. Hey! Sa w genyen? Ou pale de Kasann? Wi. Ah! Mezanmi oh! Pitit Kasann gen moun deja. Pale m non Mako, sa k regle menm, kisa w fè menm Mako? Chè tonton konn kijan bagay yo, bagay yo tijan anpil nan men nou la. Bagay yo anpil, ou konnen Joe Biden li menm. Ou konnen peyi etranje avèk Ayiti pa menm. Men bil pou peye, sa vle di malad pa malad, gen de pafwa m konn pati ti kòm m oblije al travay paske blan li menm lè bil kay la, lè bil la kay la rive fò peye l, kouran ankò fò peye l, dlo fò peye l, ou pa lakay ou. Tout bagay nèt fò peye l. M konnen tout bagay sa yo. Tout bagay sa yo. M pran nouvèl tou se pa de moun non Joe Biden, Joe Biden oubyen m pa konnen. Joe Biden. Joe Biden. Ou konprann se pa de moun Joe Biden voye an Ayiti. Men misye mechan anpil wi. Li mechan anpil paske l konnen Ayiti bagay yo pa bon Ayiti. Li konnen ki valè soufrans, valè tribilasyon nou menm Ayisyen ap pase. Men Ayisyen tou tonton gen de pafwa yo pa yo ap travèse ilegal. Ilegal la pa bon. Pito ou bat pou mete yon mwayen nan pòch ou travèse legal. Se sa blan mande. Se sa l mande. Se sa l mande paske ilegal la w ap antre nan peyi la l pa bon. Men kò legal la se pa 1 2 kòb w ap bay pou legalize w la. Se sa wi, moun yo pafwa se lavi al chache, si yo te genyen yo pa tap fèl konsa. Wi m konprann men tonton omwen si w nan yon lòt peyi si w nan yon lòt senti lè w ap travèse ou konn kijan pou travèse ou pa konprann kijan pou travèse. Kòman sèm nan ye? Pale m de sèm nan non, pale m non, pase m gen lontan m pa tande li men m pa wè l. Chè tonton manman m trè byen ou konn kijan jan m di w bagay yo manman m trè byen tout ap tout bagay ap byen mache manman m trè byen gras a Dye. Li pa byen mache menm. Ou byen gwo, ou byen gwo, ou bèl, ou wòz. Men yon bon ti fanm koka m wè w gen la. Bagay yo rèd wi papa. Yo pale m de ou. Efò k ap fèt, n ap fè efò. E pa ti mak machin yo di m w ap woule nan peyi Izini. Bon, Etazini an li bay yon pakèt privilèj pou yon pakèt moun avanse. Non, m konn sa, m konn sa la. Ayiti a li menm se yon peyi enstab li ye, ase pa gen stabilite nan yon peyi. Because w ap toujou jwenn bagay yo konsa, pase Ayiti a li menm pi gwo pwoblèm Ayisyen se pwoblèm manje. M konn bagay yo. Li menm lè m wè plizyè fwa w pale la ou di because. E because la, kisa l sinifye menm? Kounye a peyi Izini chanje w kounye a pou w ap pale avè m, pou w ap di m because sa se derespektan sa, ou gen dwa pa respekte tonton non. Non tonton sa pa rèd, tonton, pa rèd. Apresa tonton kisa w vle menm? Mizè k ap chifonnen nèg bò isi. Lè ou te pati, ou pa t kite m konsa. Enben, se mizè k souse m, ki mete m nan tribilasyon sa. Malgre sa, tonton, m wè gen kèk ti bagay sou ou k ap pase la. Non, mwen se look fè nwa m mete. Ou konnen depi byen lontan, tonton se resan l ye. Frèch la ti jan lou. Wi, se look m ap mete. Lou anpil wi. Ou konprann? Look m ap mete. M toujou diferan nan zòn nan la. M manke bliye kay la paske lè map vin la paske la se bagay la se kandelab ki te konn la bagay sa ou pa konnen se lòt se mwen genyen. Epi bagay sa yo, m ti jan pè yo. Sa w ap pale la, M ti jan pè yo, m ti jan pè yo. Apa w ap mete nan moun, moun sa yo gen isi nan dyaspora a? M ti jan pè bagay dyaspora sa yo. Èske li gen kòb? Èske li gen kòb? Ah, menm si l pa gen kòb, mwen menm ou konnen lè timoun nan fin renmen la. M te panse w, m te panse w, m te panse w pa renmen mizè. Genlè w renmen mizè wi. Fed, ban m di w. Ou genlè renmen mizè anpil wi. Ban m di w, ban m di w, ban m di w. Ti kòb la t ap bon pou nou, se vre. Men, men, kite m reflechi sou sa, kite m reflechi sou sa. Ou pa nan reflechi, Mariela, ban m di w. Imajine w, se paske se zanmi m non, zanmi m ou ye, sa vle di nou te isi, nou te isi ansanm, nou t ap manje mizè nou ansanm. Si m pa la, gon bagay ki pou fèt, fò m enkli w ladan l, fò m, en, en. M konprann sa, m konprann sa, m konprann sa. Bon, E sa m t ap di w pati a la ou pa t di m. Men kounye a jan w di m li an la, li mande reflechi. Ou konprann? Li mande reflechi. Epi ankò timoun mwen sa yo ankò. Gade, gade. Se granmoun ou ye. Timoun yo se ou k fè yo. Se ou k pou pale ansanm avè yo. Ban m di w, èske w pa renmen ret nan, ou renmen ret nan mizè? Ban m di w, m pa. Èske w pa wè m renmen? Men se fason an. Èske w pa wè m? Èske ou vle ret konsa? Fason an. Ban m di w, ban m fè yon ti reflechi, ban m fè yon ti reflechi, bagay la ti jan. Enben kòm m vin avèti w la, m vin di w sa la, ban m di w ti koze, pale bagay yo cho la, pase m gen, m p ap rete non, m gen pou m ale la, m ap panse la, m gen pou m ale, e fò w pale ansanm avèk Asann, pale avè l pou konnen, pou fè l, menm si l gen mennaj, ki bay, m pa gen pwoblèm li gen mennaj, se konsa grandmòd kounye a, fin fè yo antre yo lòt bò, epi. Antre mennaj yo. M pa gen pwoblèm pou l antre mennaj la. Ou pa konprann? Men fò m fè yon ti reflechi, Kassann. Wi, li ka toujou renmen mennaj li, p ap kite l, men l ap fin marye. Se yon fanm li bezwen tousuit pou l vin marye, wi. Fed, m pa gen pwoblèm, Fed, pou m pale a Kassann, se li k pi gran. Ou konprann sa m di w la? Men mwen menm fò m fè yon ti reflechi, fò m fè yon ti reflechi sou bagay yo. Enben, men se sa m te vin di w la sè m, m p ap rete, m gon pil piwèt la pou m al fè la. Fò m reflechi. M gon pil bagay, pil dosye nan men m la. Fò m pa p rete. Wè pwochèn fwa la m tounen la, se sa m ap vin regle. Wè dyaspora mete m cho la. Mezanmi! Mete m cho la pitit. M pa gen anyen pou m ba ou non sè m. Pa gen pwoblèm. M ap jere tout bagay. M ap jere tout bagay. Kontan lavi m chanje. Okontrè se lakay mwen w vini pou m ta ofri w ti bagay. Sezisman wi. Sa w ap di la mwen k pou ta pote pou ou men nan jou la n ap regle tout bagay. Ou konnen la bank lan la pa ouvri. M kontan pou ou wi. M kontan pou ou bagay yo chanje. E n ap wè tande. M pral lakay ou. An non, m bliye bagay sa Marco. Pale m de pwojè a non. Ok, pwojè sa. Pwojè Saïna a. Bon, tonton pou sa menm vin la. Bon, tonton, ou konnen te gon maryaj ki te fèt. Maryaj ki te fèt la, nou pa t ase konvenk posib la. Konvenk nan kisa? Konvenk sa vle di maryaj nou te fè a pa t gen bo, pa t gen anyen ki te fèt sou maryaj. Kounye a ou bezwen bo? Non, talè tonton, se yon bagay nou te fè tankou pou m antre Saïna sou rezidans mwen. Ou pa konprann. Potko gen anyen ki te fèt. Kounye a la tonton, posib la pa konvenk. Menm avoka m pran sou dosye a, but yo mande fòk gen yon sèn bagay, m te ka di tonton yon sèn tankou womantik ki fèt de maryaj paske tonton jèn pa fè bagay yo, kouman yo vin modènize paske lè w pale de maryaj Fò w wè gen kèk ti bagay womans ki fèt. Lè m di womans lan, Tonton, sa vle di. Non, se sa m ta pral di w la, e paske ou pale m de womantis, m pa konn sa k rele womantis la, m pa konn sa k rele, ki jan w di l la la, m pa konnen l. Se pa womantis, se womantik. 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 Wi, womantik. Kounye a la, Tonton, se sa konsèp la. Sa vle di fòk gon yon sèn ki fèt, tankou gen bo ki fèt, bagay sa yo, tankou yon foto kote mwen avèk kouzin mwen n ap bo. Se sa konsèp la mande kounye a la pou nou kapab antre Saïna sou rezidans. Paske mwen m pa dakò, gon seri de bagay m pa dakò, pliske se sa yo pwopoze nou, nou oblije fè l. Non, non. Mwen menm m pale w Mayko si se jan de bagay sa mwen m pap ka dakò l. Pa bliye ou menm avèk Saïna se kouzen e kouzin non ye. Mwen menm m pap demere bagay ras kabrit la mwen m pap vin antre nan ras pa m nan. Konprann? Paske m santi konsil la li vrèman egzajere. Wi tonton m konprann tout bagay men tonton e poutèt sa menm m vin la men m pa dakò bagay la m di fò m vin esplike bagay paske dosye a nou konnen l ap mache epoutan dosye a pap mache vre. Paske fòk gen sa ki fèt paske m konprann se Saïna se kouzin mwen, mwen se kouzen Saïna tou, ou pa konprann. Men gon seri de bagay tonton mwen nan eta w ap viv la, ou pa ou vrèman bagay yo di pou mwen. Ou vrèman mizerab. Gade depi maten m leve la menm yon ti bagay m pa ka pase nan fèy bèk mwen. Ah tonton m vini, kounya tout bagay ap regle, m vini. Non m konnen m gen espwa depi m wè w m gen espwa. Pitit gason m. Men m di w jan konsil la fè l la se li vrèman egzajere. Kounya l mande bagay womantik, lè l fin mande bagay womantik kounya l pral desann anba nèt. Konprann si se kounya la l pral mande w pou deplimen Saïna e mwen m pap janm dakò si se kesyon bagay deplimen an mwen m pap ka ladan l mwen menm. And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed. Bon bebe kijan w ye? M trè byen ou menm? M anfòm wi. So kijan jounen an te ye pou ou? Pa twò mal non. Sa ti figi w gen li fennen konsa? Gen ou genlè poko manje. So m envite w la se pou yon bi byen detèmine pou nou pale de avni nou. Paske nou gen lontan depi nou ansanm. So m panse jodi an gen yon seri de bagay fòk nou antame yo, gen de desizyon fòk nou pran yo. Sa w panse? M dakò ak sa w di a wi. So, m ta renmen konn ki pi gwo pwojè w genyen pou nou jere relasyon sa a? Pi gwo pwojè m gen la e maryaj. Maryaj? Wi. Ban m di w, nou pa ka kouri panse a maryaj kounye a. Paske panse a maryaj, panse a maryaj pou kounye a la, M kapab di, olye pou nou ta avanse, nou kapab fè yon rekil, nou kapab fè yon bak. Ou konprann mwen? Paske, marye kounye a, nou pral gen responsablite kay pou n ap peye, epi ankò pou n ap bay kay la manje, paske nou pa ka ret grangou. E gen bagay pou nou achte, pou nou met anndan kay la. Èske ou panse maryaj kounye a la, se pral solisyon an. Ò! Nou apèn tèmine etid nou. M panse yo t ap panse a fakilte a pou nou fini nan fakilte a avan, epi lè n ap travay pou nou panse sou sa, fòk nou fin prepare. M pa gen pwoblèm ak ou non, si w santi w ka rete, tanpri. Men, lè w di m si m santi m ka rete a, nan ki fason m vle di sa? Toujou menm fason. Toujou menm fason, nou pa fè sa cheri. La, n ap pale de relasyon nou, men w pa ka pale m de rete tou. Kounye a ou kenbe menm konsepsyon aprè le maryaj. Wi. Sa k fè? Paske se li m vle. Men nou gen anpil tan ansanm cheri. A se ou menm. Men kanmenm ou konnen m renmen w. Ou se moun legliz, m se moun legliz. E pa renmen m pa renmen w, men se pou byen w ke m pale. Ah, se pa kesyon de pou byen. Èske Adan e Èv yo te marye? M pa rive jiske la. Non, èske yo te marye? M pa rive jiske la, men Bib lan di. Bib lan di, Bib lan di. Sa pou di e pa kèk moun ki kwè, moun ki ekri yo, yo jis met. Ebyen se poutèt sa m di w konsa tonton jan bagay yo ye la se konsa pou se konsa pou Saïna ale se ou l ap oblije dakò paske ou konn kijan bagay yo tonton ou vrèman mizerab e bagay yo pa vrèman. Ou ale, ou ale, ou pa gen yon ti bagay menm ou ta ban mwen. Petèt se ti farin nan, m poko pran anyen depi m maten non. Tonton sa w ap chanje l ou kwè yo di to a ou kwè 2000. E granmoun sa k klere je l l ap gade m nan. Misye rele Franklin. Franklin misye rele. Franklin. Ki nimewo kòb sa menm? M pa konnen ni. Monchè tonton, sa se yon 100 dola. Pa gen pwoblèm, mèsi, mèsi gason m nan. Mèsi, gade, kounye a yo ban mwen w, fèmen je w. Ou pa ka kale je w sou mwen kounye a. Tonton, m pa rete non. Enben, pa gen pwoblèm gason m nan, n ap gentan pale. Ah, ok, tonton. M ap ba w repons lan wi. Enben, pa gen pwoblèm. Dakò gason m nan. Èske sa bon? Èske w wè sa se yon pwoblèm li ye? Li pa yon pwoblèm pou ou. Sa k ah. So, cheri, ann kite sa. So, m panse li kòmanse ap fè ta. Li kòmanse ap fè ta paske m gen yon bagay m pral regle la. M p ap twò. Ou pa janm pa gen bagay pou regle? Men ou konnen se gason m ye, m pa ka kite, m pa ka rete ap gade lavi a konsa non. Laisse tomber. So, ou konnen tout, cheri, fò m regle tout bagay pou m ka fè w pi bèl. Pa gen pwoblèm. Ou bèl ti madanm konsa, sèlman w ap refize m. So. M pa refize w non, m jis ap swiv lòd nou. Sa w panse si w al lakay nou, si w al lakay nou samdi? Samdi m ap la, m ap gen tan. Pa gen pwoblèm. Ansyen granmoun parèy mwen yo te konn di w avan w fè yon bagay fò w mande konsèy. M pral rejwenn ti fanm la pou m kapab esplike li, petèt m a jwenn yon konsèy nan men li. Kite m fè yon rive lòt bò a. Doing my best even though I'm so stressed out. Everything just feels like a test that I fail, so depressed when I can't seem to get. Makomè ti fanm, m pase kote w la pou m kapab esplike w yon bagay. Paske m konnen w toujou la, ou toujou la pou ban m konsèy. M gen ti nègè a la, ou konnen ti neve m nan lòt bò a, nan peyi Zini an. Li te esplike m li te gen yon pwojè. E ki pwojè l ye, komè wen? Ou konnen li vle antre pitit la pou mwen, men l di fòk li marye avè li pou l ka ba l rezidans. L ap marye sou fòm, ou konprann, pou pitit la ka ale. Men li te gentan fè yon foto deja, li voye ba l bay konsil la, konsil la di foto sa pa konvenk li. Kounye a ti patnè a vini la, l di m yo mande li fòk li ka, ou konnen, bo pou yo wè moun yo nan reyalite. Mwen menm makomè m nan, m di neve m nan konsa, si se yon bagay konsa, si se yon bagay tout bon ke konsil la bezwen, mye vo si se ti mayi a m ka manje, ti farin mwen m ka manje, m a kontinye manje ti farin mwen. Se sa, konpè. Pase mwen se malere m ye, m p ap gen de defo mwen menm. M pa gen ras kabrit. Konprann? E Mako se kouzen e pitit mwen li ye. M pa ka kite pou y ap fè yon bagay serye, yon bagay konsa. Kounye a l di m non, se yon bagay sou fòm, nou ka fè li. Mwen m konnen sitiyasyon pa bon pou mwen. Konprann? M di, monchè m poko ka ba w repons. Bon, mezanmi, fò m panse avèk bagay Fed la wi. Fò m panse avè l. Men m pa fin konprann ni. M pa fin konprann ni. Jan m ta vle pale a, m ta vle dakò wi, paske si timoun yo youn nan yo ta pran yon moun ki kapab, li t ap bon pou mwen. Li t ap ede nou paske m redi lontan, m ap redi lontan. Men, Kote l pou m ale? Kote l pou m ale pou m ka poze l kèk kesyon, pou m ka plis konprann bagay la? Humm. Jan m reflechi a, se sa pou m fè. M al kay Fed pou m ka konprann bagay yo nan bon ti mamit. Epi, pou m ka pi klè, paske l ban m yon bèl ide la. Ou konprann, yo te mande fòk yo fè yon foto. Ou konnen depi lè yo te marye a komè m nan, yo te fè yon foto, men ti neve m nan vini la, l di konsil la di l pa konvenk de foto ke yo fè a. Ou konprann? Depi dat sa ou pa t janm di m sa? Enben, ba, jis, m potko gen yon repons. Ou konprann? M konnen se yon bagay jwèt ki t ap regle. Se vre, m pa janm wè tifi a, m pa t pran sa o serye. Li la. Chak detanzantan, komè m nan yo mande yon bagay. Men kounye a l vin la, m tande yo di fòk yo mete yo nan reyalite a, sa vle di pou yo anbrase, pou yo bo. Ou konprann? Mwen menm se, m pa bezwen bagay sa a, mwen menm bagay ras kabrit la m pa vle l nan fanmi m. Ou konprann? M pa ka gen neve mwen, ou konprann, poutèt mizè, poutèt tribilasyon makomè m nan, pou m ap asepte pou l pran pitit mwen. Ou konprann? M santi sa se yon wont li ye. Ou konprann? M santi sa se yon wont li ye, m di a bon, ban m vin jwenn ou, petèt ou ka ban m yon ide. Men konpè, Depi tan an, ou ta di m sa, ou ta, men kounye a kon bagay la gate a e lè sa w vin di m sa, konpè sa fè yo. M gentan pale avè w deja makomè m nan. Mwen m pa t pran sa o serye non. M pa t pran sa o serye. Se pandan l vini an la, m vin di a bon, m genlè se yon bagay tout bon l ye. Ou konprann? Sa fè m di se kounye a m vin esplike w sa. Ou konnen, ou konnen sa m fè yo, depi l gen yon bagay, li pa janm pa esplike w sa. M konn sa. Ou konprann? M vin de kote w la pou w kapab ban m yon konsèy, pou m konn kisa pou m fè mwen menm. Èske m dwe asepte jan de bagay sa a? Men mwen konpè sa m fè yo. Bagay sa yo se bagay m pè. Mwen menm tou m pè l. Se yon bagay m pè wi, men pou wè kouzen, kouzin, se bagay m pè wi. Bagay sa yo konn pa bon wi. M pa ka di w non poukisa tifi a se li k pou leve w atè a wi. Li menm ki pou leve w atè a. Mwen m konnen se li k pou leve m atè a, men li pa ka fè kenenpòt vye bagay. Demen si Dye ve, se li menm ki pou leve w atè a, men ou pa ka asèpte nenpòt bagay. Men kòm ou jwenn sa, w ap oblije. Men se pa yon bagay m ta dakò non, m pa ka di w non, men se yon bagay mwen menm m pa fin pè, m pa fin kwè ladan l non. Men yon sèl bagay, ti gason an m rekonèt li, yon bon timoun li ye. Non, se li di m se pa yon bagay serye. Li gen dwa fè bagay la sou fòm. Ou konprann? M di li, kòm kounye a rezo sosyo, m pa konnen rezo sosyo konsa. E pafwa menm lè moun yo pa bo, yo mete yo ap bo. Ou konprann? Li ka fè l konsa. Men bagay tout bon an mwen menm m pa asepte l mwen menm. M pa lo, makomè m nan, m di misye si se ti farin mwen m ka manje, m pito rete manje ti farin blanch mwen an. Konprann? Pou m, pase malere pa janm gen de defo. Konprann? Se pou sa m te pase la a. Enben, makomè m nan, piske se soti w ap soti, m pa ka kenbe w. Nou pa gen pwoblèm konsa non. Sèl bagay, sa w wè m di w la, se pa ti gason an, li pa, ou konnen lòm chanje, ou pa konn sa k nan kè l, men m wè se yon bon ti gason li ye, li leve nan sou ri a la avèk nou, li pa yon move timoun. Men yon sèl bagay, pridan! Pa gen pwoblèm. Pridan. Pa gen pwoblèm, makomè ti fanm. Se wè sa m, se yon fyète, chak bagay m gen, m toujou renmen diskite avè l. Lè m vini, ou toujou ban m bon konsèy. Wi, m la. Men antouka, m ap pridan. Enben makomè m nan, m pa kenbe w twòp non, pase ou te gentan di m se soti ou pral soti. Wi, soti m pral soti. Vwa w m tande la ki fè m soti la, konpè sa fè. Enben pa gen pwoblèm non. M ap kenbe fò, m ap kenbe fò, m ap veye anwo, m ap veye anba makomè. Antouka pitit mwen an, m ap degaje m pou m fè jan m konnen si se andeyò m ka antre, ti kabrit m genyen yo, pou m ka vann li. Te men se ti rad ou achte a, m wè ti rad ou fini. Wi papa. Men plizyè fwa tou sa fè m reziye m avèk fòmil rad sa w ap mete a. Se paske m pa gen kòb m ba ou pou achte lòt rad ki fè m bay. Non sa e non, ou pa ka mete yon rad pou l tache devan w konsa. Lè l tache devan w konsa, moun nan se etidye l ap etidye devan w. E ou konnen mesye ou pa jwe deyò a. Konprann? Gon fason dwe ye. M bliye di w sa wi, Saïna. E Mako isi wi. Oh, Mako isi? Ah, Mako isi. Kòman w fè wè li? Li te vin la a. Li vin la a? Ah, Mako vini la a. Lè m mande li, m di l pale m enpe de pwojè a, pwojè nou te genyen an. Mako ap di konsil la di ke foto ke l te fè a, donk foto sa pa rive sou li. Li pa nan sans, foto a pa sanble de moun ki ansanm tout bon vre. Ki koze sa papa? E ou menm kisa w di? Kounye a li di m, konsil la di fòk nou fè yon foto ansanm, sa vle di pou n ap anbrase. Mwen menm.